Sòm 4. Li gen yon tit ki di Tout konfyans nan Bondye. Lè m rele ou, reponn mwen non, Bondye, ou menm k ap fè m jistis. Lè m te nan tètchaje, ou te vin ede m. Gen pitye pou mwen. Koute lapriyè mwen. Nou menm menm lèzòm, kilè n a sispann trennen nonm nan labou? Kilè n a sispann renmen bagay ki pa vo anyen? Kilè n a sispann kouri dèyè bagay ki pa vre? Pa bliye, se Senyè a ki chwazi m pou moun pa li. Senyè a tande m lè mwen rele l. Se pou nou tranble tèlman nou pè, se pou nou sispann fè sa ki mal. Lè nou poukont nou nan chanm nou, kalkile sou sa, epi pe bouch nou. Ofri bèt Senyè a mande pou yo touye pou li. Mete konfyans nou nan li. Gen anpil moun k ap di, Jan nou ta renmen Bondye beni nou! Tanpri, Senyè, fè nou santi ou la avèk nou. Kontantman ou mete nan kè n pi gwo pase kontantman ki nan kè lezòm lè yo gen anpil manje ak anpil bwason. Mwen monte kabann mwen ak kè poze. Kou m kouche, dòmi pran m. Senyè, se ou menm sèl ki p ap janm kite anyen rive m. Pawòl di Senyè.